Lè nou t ap di w pa lage prank lan, w te lage l, poze. Men bagay la antre nan men tifi a wi. Li antre nan men l? Kalezo poze. Sa poko fini. E bay vag monchè, bay. Kòman bay vag la? A bay vag, ou deja wè tifi a blese menn. Bay vag menn. E mouri w ap mouri menn. E pa te kesyon de mouri, wè jan l fache Niki. Ou pa ka fache. Kòman m pa fache a? Wè jan l fache. E dlo bouda li ban m bwè. E mwen menm, e mwen menm m vin mande w pou w lage l sou entènèt la. Ok. Tonnè boule m ap manje w djaz. Ban m bwè lage, m ap manje w. Ou wè sa defwa byen fèl tou. E lale koute yo. Bagay la vin pran lòt faz tou. Bagay Widiana avèk Kalezo a rive yon lòt kote, nou konnen dènyèman Kalezo li menm li ta rive prank Widiana, nou konn kisa k te pase nan prank sa, ebyen jodi an Widiana li menm li arive remèt Kalezo prank lan, men prank sa se yon prank ki vrèman di paske e la nou wè genyen e genyen pwoblèm ki kapab rive pa rapò de prank sa yo. Prank e Kalezo a nou konnen ke kisa l te ye deja, ebyen Widiana li menm li fè sa yon lòt sans e bagay la vire yon lòt faz kote ke Widiana li menm la rive fè e Kalezo li menm bwè dlo dèyè l mezanmi sa yo pa prank mezanmi e m panse ke la gen yon lòt bagay la gen yon lòt bagay e bagay la vire yon lòt faz men mwen menm sa m panse ke e Kalezo pat sipoze lage videyo a lè l te wè ke Widiana te asepte lè l te mande l pou l te fè sèks ansanm avè l sou prank lan. Men jodi a, Widiana li menm te kapab prank Kalezo yon lòt fason men se pa lan sans sa ke ou te kapab arive prank li. Ebyen, e, ou menm ki pral swiv videyo sa, n ap mande w pa bliye, e, kite yon kòmantè, di kisa w panse de prank sa, kisa w panse si w te nan plas Kalezo ou menm kisa w t ap fè, e si w te nan plas Widiana kisa w t ap fè. N ap kanpe, n ap kite w kapab swiv videyo sa, pa bliye like li, pataje l, n ap kapab kwaze ankò lan yon lòt videyo. Se toujou zanmi w, frè w, TJ Flash. Avan m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Jodi a m deside pale avèk nou konsènan de prank mwen menm a Widiana. Mwen prank nan chanje faz, mwen prank nan vire yon lòt jan. Men sèlman m konnen, m kwè Widiana ap gade videyo sa tou. Men sèlman m konnen mwen te avèti Widiana deja. Sa fè yon mwa edmi depi m te di Widiana m ap fè yon prank sou li. Widiana, Widiana te dakò. M ap fè vit pou m ka fin pale avè nou paske menm ke nan tounaj m prale, menm ke m anreta, fò m pran tan pou m esplike nou kòman sa te ye. Lè m pale a Widiana, m di, a, Wid, m ap fè yon prank sou ou wi. Èske kèlkeswa jan prank nan ye a, w ap dakò? Li di m wi. M di, l ap, prank nan ap fòkè anpil wi. M di, èske w ap dakò? Li di m wi, l ap dakò. Li di, e li pap, li pa kwè l ap pran nan prank nan tou. Kèlkeswa jan m fè prank nan, li pap fache, li pap dakò. M di, m avèti w anvan, men sèlman piga lè prank nan fin fèt pou di m, e m pap ka poste non. Li di atis, m fin pale avè w, yo vle pale, toujou la mwen menm m di w m asèpte, m ap dakò, pa gen, m pap fache. M tann yon mwa edmi pase. Pandan yon mwa edmi pase a, m deside fè prank nan kote m al mande l yon plimen an. M fè prank nan sou Widiana, li di m pa poste l, m di sonje dizon nou, ou te dakò. Ou te dakò pou m lage prank nan, ou te di m ou pa gen okenn pwoblèm, se atis ou ye, se yon aktris ou ye. Li te di m yon pakèt lòt bagay, li pap gen pwoblèm pou sa. Kounya la, m fè prank mwen, m lage prank mwen. Lage m lage prank mwen. Li fache, m di ok. E ou k te dakò, m te gentan avèti w, ou fache, sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di, a, ou gentan vin, ou gentan fin voye kaka, ebyen sa n ap fè, n ap fè yon peti videyo pou moun yo ka panse se yon bagay ki te planifye l te ye. M di, anben, pa gen pwoblèm, an nou fè sa. Nou fè de an peti videyo TikTok, nou pale, nou di kòb la fèt deja. Gen anpil moun ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm l al tire revanj, li fin mande m pou m ede l, pou nou fè ti videyo ansanm, pou nou di moun yo se yon bagay planifye pou nou te wè, moun ki t ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen avè l, lage ti videyo mwen avè l n ap pale, nou menm arive, nou menm gen yon videyo nou menm arive bo ladann menm. Paske li te di m konsa, a, moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap pale, fòk nou fè bagay la konsa, kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la, Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, li lave devan l, li poko, sa k tiye m nan, depi avan yè, M a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avan yè yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè m ap moulen bouch mwen. Gade. Li poko menm, li poko, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devan l, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devann li baw bwè dlo a. Ou ka menm mouri menm paske m gen fanmi m ki viktim nan bagay sa yon fi te fè sa misye menm arive mouri menm. Yon vant mòde annit prann misye aprè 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 yon semèn misye mouri. Eske l lojik? Mwen menm m te avèti w pou prank mwen m te di w m ap fè yon prank ou te dakò kounya lè ou wè moun ap pale Wal lave devanw ou banm bwè dlo a. Tout moun mete yo mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devanl poul baw bwè dlo a pou tout moun konnenl fè yon bagay kòmsi tout moun konnenl fè video lage. Yè pandan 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 m rive yon kote m al dan yon bagay te gen plizyè ayisyen la m al dan yon bagay nan yon biwo yannit wè m o men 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 nèg bòbòt la. Men nèg, men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè, ki bwè, ki bwè dlo, dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, m pa, m pa, m pa, m pa, sa m ap di, pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di w sèlman sa m ap di w Diana mache cha, pouse bourik ou toutotan w kapab. Men, sa p ap ret konsa. Sa p ap ret konsa. Mwen m sèmante sou vi m Widiana ap peye m sa l fè a. L ap peye m ni e l repeye m ni ankò. Paske e pa t dizon sa nou te gen ansanm. Paske mwen menm m te met, m te avèti w. M pa gen pwoblèm non, li te ka fè yon lòt prank sou mwen. Men prank lave dèyè l la, Prank lave dèyè l la, sa sa terib anpil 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa apa m ap bwè dlo, dlo bouda fi. M p ap ba nou manti, menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen, li kite m pou sa, li annik li di m an sa fini antre nou, li annik bloke m. M pa gen pwoblèm a Widiana. M pa gen pwoblèm a Widiana. Toutotan m pa, kòmsi toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè a, m poko janm ap dòmi byen. M poko janm ap dòmi byen e m poko janm ap anpè toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè m nan. Wè ou fè m bwè dlo bouda w? Ok, pa gen pwoblèm Widiana. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. M pa konnen ki sa w te bezwen fè. Ki sa w te bezwen fè. Mwen m wè e chame w al dechame m la. M pa gen pwoblèm w al dechame m. W al met yon vye, yon vye bagay nan bouch mwen ki kite yon vye gou depi avan yè kè plen ap tiye m. Menm manje m pa ka manje. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. Men, sèlman, piga m tande ni plenyen, ni, ni rele o sesi sela, tifi a, m te ka, m te ka jere sa yon lòt fason. Mwen menm m ap jere sa nan fason pa m. Nan fason pa m m ap jere sa. E Widiana konn kiyès mwen ye tou. Widiana konn kiyès mwen ye, li pa, e pa moun k ap pale l de mwen, li konn kiyès mwen ye, li konn sa m ka fè tou. Li konnen mwen m pa janm nan derespektan a moun. Si m te gentan di w yon bagay, m te gentan di w ok m ap fè yon prank sou ou, ou te dakò, ou te asèpte. Men poukisa w fin asèpte pou kòmsi pou moutre moun kòmsi e bagay ki bagay ou menm w al fè bagay w al lave twalèt ou, ou poko ou fèk leve nan dòmi w al fè twalèt devan w ban m bwè dlo a. Èske sa nòmal? Èske sa nòmal? E tout moun, tout moun, tout moun wè yon bagay konsa, gen moun kòmsi moun nan fè sa pou yo. Sa ret antre moun nan, men sa k tiye m nan, e paske tout moun ap ekri m, o m bwè dlo bouda, m bwè fanm, sa k gen la nèg dlo bòbòt la, hein? M pa gen pwoblèm avè w. Ou wè m pa gen pwoblèm. M sèmante sou vi m Widiana w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m e w ap peye sa trè chè. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou. Pouse bourik ou. Ou konn kiyès m ye deja, ou konnen mwen m son moun depi m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l, pa gen moun ki ka ekri m pou k ka di m bay sa vag. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m bay sa vag, kite sa, jere sa yon lòt fason. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m an nou kite sa. Mwen menm, m ap fè Widiana peye sa l fè m nan. M ap fè l peye sa l fè m nan. Menm ke m ta pran prizon aprè sa, m te mèt fè 10 an nan prizon, m p ap regrèt 10 an nan prizon m nan, Widiana ap peye m sa l fè a. W ap peye m sa m fè a. E pa dlo devan w ou lave, ou pa lave devan w, ban m bwè dlo devan w. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pa gen danje Widiana. Mache bourik ou. Mache bourik ou. Ou mèt pwofite ti tan w ap viv an pè a la. Men, m ap tankou, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen, e pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj, y ap bagay, tout moun konnen tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen lè jou sa, jou sa e kay Nini nou fè tounaj, ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini, ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye, nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè nou, nou ban m bwè dlo a. Nou ban m bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l, ba w bwè dlo a e pou lave, pou annik rete w ap gade fanm nan nan je, pou rete w ap gade sa konsa. Pa gen nèg ki t ap gade sa konsa. Mwen menm, ok, m p ap pale tou, m p ap kontinye tou. M p ap ni di sa m ap fè pou, sa m ap fè a Widiana, men sèlman sa m konnen, tout moun ki te gade videyo a, kote w ban m bwè dlo dèyè w la temwen. Tout moun nèt temwen, yo wè sa w fè a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan, sa yon jwa l ye pou ou, ban m bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w, y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsonn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsonn al kritike m. Piga pèsonn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m.